Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral prepare yon mask avèk kanèl, lwil doliv e siwo myèl. Men fwa sa nou p ap itilize bwa kanèl la, men se avèk poud kanèl la ke nou pral sèvi. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon plato, yon asyèt, yon ti bòl. W ap ajoute 2 kiyè poud kanèl ou plis, depandamman de kantite cheve ke w genyen. W ap mete 2 kiyè siwo myèl, answit w ap mete 2 kiyè lwil doliv, w ap byen melanje yo. Byen, byen, byen melanje yo. Answit, ou pral pase l nan cheve w, w ap pase l nan tout cheve w, soti nan rasin cheve w pou rive nan pwent cheve w. W ap byen pase l, w ap byen mase l. Answit, w ap foure l nan yon bone. Epi, w ap kite l fè antre 20 a 30 minit nan cheve w. Answit, ou retire l byen retire, byen lave. Answit, ou pral lave cheve w nòmalman avèk shampoo abityèl ou epi rens abityèl ou. Pa bliye ke kanèl la li menm, non sèlman li gen yon trè trè bòn odè, sa vle di cheve w ap toujou trè odoran, trè atiran. Answit, l ap bay cheve w volim, l ap bay cheve w briyans, e ou menm ki gen kap nan cheve w, ki gen ongo nan cheve w, ki gen pigmantasyon, kòmsi ou toujou ap santi tèt ou toujou ap pike w oubyen grate w, enben pwodui avèk kanèl ki fèt avèk kanèl se pwodui ideyal pou ou. Shampoo kanèl, lwil kanèl, se pwodui ideyal pou w kapab geri. Pa bliye like, pa bliye abone.